Nan non Kreyatè la, nan non Bondye lavi a, e nan non popilasyon vodou an, nan non tout lakou yo, nan non tout òganizasyon vodou, e nan non, m ta ka di tout pèp ayisyen ki renmen lapè, ki renmen bon bagay, ebyen nou di konferans de près sa a, se yon konferans de près ki fèt sou konjonkti k ap pase nan peyi nou, nan pwoblèm k ap pase nan peyi nou. Mwen di tout laprès pale, laprès ekri, televize, medya an liy ki la, mwen di nou ayibobo. E mwen di tou, tout òganizasyon sosyal ki nan Kafou, e mwen kapab di akonpanye de tout sa yo rele legliz pwotestan ou katolik, tout moun endistenkteman nan peyi a, espesyalman Kafou. Konferans de près la se pou n anonse yon mach pou lapè, yon mach de pè, yon mach damou, yon mach tèt ansanm. E sitou ankò, li tonbe yon bon lè, yon lè ki se dat Makaya. Nou konnen Makandal se te yon òm Makaya ki se te bizango, grengendeng, kongrè, rejiman sanprèl, kote ke sa ekip sosyete sa yo, yo te patisipe nan lendepandans peyi a. E yo te bay, konn bay peyi a sekirite nan tan lontan. Men, vi ke gen yon bann divizyon e chirepit, tout pwoblèm ki vin monte sou do peyi a, e yo te toujou ap pèsekite vodou a, enben vodou a te repliye, sosyete yo te repliye, enben kounye a la, nan repliye yo a, men sa k ap pase, men sa k rive nou. Enben kounye a la, mwen menm antanke wa vodou ayisyen, nan non tout òganizasyon vodou k nan peyi a, KNV a, Zantray, Kote Devo a, tout lòt òganizasyon vodou ki fè pati de peyi a, nan non yo m pale, pou m di ke vodou a di lapè, vodou a di otan, vodou a di tèt ansanm, vodou a di dyalòg, vodou a di viv ansanm, l'union fait la force. Paske tout sa k ap pase nan peyi a, se Ayisyen nou ye. Bon, poukisa Ayisyen ap goumen ak Ayisyen? Ayisyen ap tiye Ayisyen. Men, nou pa wè nou gen pwoblèm? Ou pa wè nou gen pwoblèm? Ou pa santi ke ka vin pi grav? Pou se manman k ap manje pitit, papa k ap manje pitit. Li pa fè sans. Fò n gade kote pwoblèm nan sòti. Pwoblèm nan kisa l ye? Èske se pwoblèm politik? Èske se pwoblèm enterè? Èske se pwoblèm pouvwa? Èske se pwoblèm mank dakonpanyman sosyal? Èske se pwoblèm mank datansyon sou katye popilè defavorize yo? Èske se yon pwoblèm neglijans, kenbe tout pou yo e anba pa jwenn? Èske se sa k pwoblèm nan? Ann chache kote l ye. Mezanmi, toutan legliz ap fè kwazad, mwen e priye pou lapè pou peyi a. Enben, toujou ap fè dè konferans, toujou ap fè dè anpil legliz ap priye, nou gen pwoblèm pi rèd. Bon, pwoblèm nan genlè moute pi wo. Men kounye a la, se pou sa, mwen menm, mwen di, pastè, pwotestan, katolik, Temwen Jewova, Pannkotis, Mòmon, Amesilèn, Batis, nou mande apèl a tout moun sa yo pou ke nou mande lapè, pou nou mande tèt ansanm, pou nou fè yon chèn solidarite antre nou tout ansanm, pou nou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou peyi a. Ti mesye geto yo, ti mesye katye popilè yo, nou di nou frè nou, nan non Bondye lavi a, nan non zansèt yo, nan non vodou a, nan non espri yo. Si nou kwè nan vodou, n ap konprann. Nou di gras a mizèrikòd pou Ayiti, pou pèp la k ap soufri. Si nou kwè nan kilti nou, si nou konnen se vodou a jodi a ki fè nou ap viv nan kad de libète, epi kounye a la, pou travay sa ap fèt nan mitan nou, enben, mwen di nou tanpri, gras a mizèrikòd. Mwen di nou lapè, mwen di nou otan, mwen di nou ann mete men ansanm pou nou wè si n a va kreye yon stabilite, si n a va mete sekirite nan peyi nou. E se nou tout ansanm ki pou fè l. Se nou tout ansanm ki pou fè l. Yon grenn moun pa ka fè l, de moun pa ka fè l, men nou tout ansanm ka fè l. Mwen menm, antanke responsab vodou a nan peyi a, ebyen mwen di, e nan non tout òganizasyon vodou, asosyasyon, federasyon, konfederasyon, ebyen nan òganizasyon sosyal yo ki nan Kafou, e legliz yo ki nan Kafou, e tout popilasyon an ki nan Kafou, E mwen menm, wayòm nan se nan Kafou, pouvwa vodou abite nan Kafou. Enben, se toutafè nòmal pou ke lespri yo te mete m la kòm gadyen espri yo, kòm gadyen vodou an. Se toutafè nòmal pou ke mwen ta kapab leve kanpe avèk, akonpanye de tout moun ki gen, ki konsène nan peyi a k ap soufri de menm pwoblèm sa yo, pou n mande lapè. M pa antre nan afè kesyon, pou mwen, m pa di moun yo kesyon gang, bandi, non. M pa rive la. Mwen rive nan Ayisyen ki gon pwoblèm ant Ayisyen ak Ayisyen. M rive nan peyi nou ki gon pwoblèm ke nou pa ka konprann kisa l ye, ki kote l sòti, poukisa. Mwen di ann mete tèt ansanm pou n revize kat lan, pou n gade ki kote pwoblèm nan sòti e kisa k ka fèt, kisa k pa ka fèt e kisa n ka fè ansanm, kolektivman, pou ke nou kapab jwenn lapè nan peyi nou. Pou ti machann yo, k ap tout machandiz yo ap deranje, gate nan wout, yo pa ka travèse. Ebyen, ti mesye geto yo, m kwè nou kwè nan vodou tou, m kwè nou se vodouyizan tou. Si m pa twonpe petèt, m pa konnen. M panse ke nou se Ayisyen, nou kwè nan kilti nou. Ebyen, pa kite chay pwoblèm peyi Dayiti tonbe sou do nou antanke jèn. Pa kite tout zak moun ap fè anndan peyi a tonbe sou do nou antanke jèn. Ann revize, ann repanse, ann gade kisa n ka fè ansanm pou wè si n a va sove peyi nou, si n a va mete tèt ansanm, si n a va gen lapè nan mitan nou. Paske tout geto, geto ap goumen ak geto. Li pa fè sans. Si nou di nou tout ap goumen pou menm bagay, nou tout ap goumen pou Ayiti, oubyen pou travay, pou edikasyon, pou sante, pou sant pwofesyonèl, etsetera, yo ta dwe ekri sou nou. Men kounye a la, nou pa ta dwe antre nou ap goumen. Nou pa ta dwe, nou menm ankò, pwoblèm gen pwoblèm avèk frè nou, sè nou, manman pitit, papa pitit. Ebyen mwen di nou, Awochanago, mwen di gras a mizèrikòd, mwen di otan, mwen di lapè pou Ayiti e lapè plis ke lapè. E ankò, si gen plis mwen ta di, se gouvènman an, Ariel Henry a, ke antanke PM, pa konnen, se ke pou l degaje l, si se akonpayman sosyal geto yo bezwen, si se akonpayman pou ke w antant alamyab, nan tout bagay gen antant, nan tout pwoblèm gen antant, nan tout gè tout konn gen antant, kèlkeswa jan sa ye. Nou kapab rive jwenn yo pou n konnen kisa yo bezwen, kisa yo ta renmen, kisa y ap konfwonte kòm pwoblèm, poukisa yo kanpe konsa. Ebyen, m ap di tou, gen yon pwoblèm politik nan peyi a. Gen akò PM, akò, kòman di, akò primati, gen sa yo rele akò Montana, men èske tout akò sa pa ka rejwenn pou yo fè yon sèl? M ta renmen yo rejwenn yon sèl, pou yo fè yon sèl, pou mwens dega, pou mwens divizyon, pou mwens pwoblèm nan peyi a. Sa se sa mwen mande, mwen bay, mwen voye ale kòm konsèy pou ke akò primati, akò, e m ta ka di Montana, tout lòt akò yo, mesye politisyen yo, mesye sosyal yo, poukisa tout akò, tout bagay nèt pa fè yon chenn solidarite pou n wè kòman nou kapab mete lapè nan peyi a pou pa gen plis dega pi devan. Paske, pa bliye gon 7 fevriye ki gen pou rive, pou n pa tonbe nan plis pwoblèm pi devan. Ann wè kòman n ka anchene nou pou n fè yon chenn solidarite, yon chenn solidarite, yon tèt ansanm, yon batay, yon politik kolektif, yon akò kolektif, yon tèt ansanm kolektif, epi geto yo, mete tèt ansanm kolektif pou n chita ansanm, pou n wè kòman n ka mete lapè nan peyi a, kòman n ka kreye estabilite, sekirite nan peyi a. Mwen menm, m pa vin fè sa la paske m chèf, m pa chèf. M sèlman gadyen vodou a. M sèlman gadyen kilti a. M sèlman gadyen vodouyizan yo. Se mwen pou pale pou yo. Men vi ke tout Ayisyen nan peyi a se vodouyizan, menm si yo gen dwa pastè, yo gen dwa katolik, yo gen dwa pwotestan, yo gen dwa gen lòt tandans relijyez. Men, kanmenm nou tout se Ayisyen. Enben, nou pa gen kesyon relijyon nan mitan nou. Pou pwoblèm Ayiti, pou pwoblèm sosyal, nou tout ka mete tèt ansanm pou n sove Ayiti. Mwen menm se sa m t ap di. Si gon kesyon, m ap tann li, men m panse panèl la e kapab reponn kesyon a nenpòt ki. Bon, nou gen ex majistra Ivo Jérôme ki la, nou gen Casimir, nou. Wa mansyone dat la, epi pakou mach la, pakou mach la. E gen yon. Depa se 17 desanm k ap vini vandredi maten a 9 è. Mèsi Ayibobo Awochanago. 17 desanm a 9 è nan maten, l ap demare nan Wayòm Vodou Dayiti sou ray la, Kachon 32 sou ray. E legliz yo k ap vini yo menm, paske yo tout envite, m panse ke yo menm y ap genyen pou yo rasanble bò wonpwen an, e n ap gen sosyete vodou, n ap genyen e kèk bann rara tou, n ap gen òganizasyon sosyal, e n ap genyen tout moun, tankou m ta ka di w toujou nou wè Kafou, se lòt kote k ap vin mete pwoblèm nan Kafou. Men Kafou se yon kote ki plezib, ki respekte tèt yo, yon ekip jenn gason, jenn fanm ki vrèman toujou fè efò, òganizasyon sosyal Kafou yo toujou fè efò, mwen fè apèl avèk yo pou yo aranje yo, pou nou mete tèt ansanm, pou ke nou kapab vrèman jwenn yon solisyon avèk peyi nou. E mach lan, se yon mach pou lapè. E ou menm antanke jounalis, antanke près, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm, paske pou mwen pale nan non yo, pou m pale pou tout vodou a, li pa yon pwoblèm pou m pale nan non tout òganizasyon vodou, paske m se wa vodou. E answit, yo menm tou KNVA, yo ka pale pou wa vodou a tou. Yo ka pale pou wayòm vodou Dayiti. Atansyon! M pa pale de divizyon la. Epi pa gen divizyon nan vodou. Pwosesis la kanpe nan wout. M pwofite de okazyon sa a pou m di nou, apati de kesyon sa a. Si n ka remake ke nan peyi Dayiti, lè peyi an tèt anba, li fè lafè don pakèt moun, o detriman menm de sosyete an. Gen prè de 4 gwoup moun ki pa ta renmen peyi an stab, sitou nan sa n te fè an. Y a les mains cachées. Èske laprès pa poze tèt li kesyon pou depi dat nèg sa yo ap tire, yo kontinye gen katouch, yo kontinye gen zam nèf, kiyès k ap finanse yo? Kiyès k ap founi yo? Dezyèm aspè, c'est la complicité de nos dirigeants. Nou ka sonje ke sèl pi gwo repons nou te jwenn nan men dirijan enstitisyonèl yo, se te pòtpawòl lapolis lan ki te voye mizangad ba nou. Hein? E se kòman w esplike sa? Non, men se reyalite an m ap trase avè w la, donk li pa yon echèk. Twazyèm gwoup de moun nan, gon seri de frè jounalis ki gen mikwo nan bouch yo, yo te dyabolize mouvman an. An lye plas yo te fè pwomosyon pozitif de mouvman an, yo te plis vize bòykote mouvman an pa dè analiz negatif. E katriyèm gwoup de moun nan, se moun ki ta plis wè, se pap yo menm k ap pran angajman an non, men moun ki pran n nan, yo plis ap swete pou moun nan ta fè echèk. Nou fè fas a 4 bagay sa yo. L'initiative est là. Dayè nou te ka remake ke konpòteman mesye yo lè yo pral reprann pete batay antre yo, gen de deklarasyon yo te fè, se de bagay nou te diskite antre nou, e bagay sa yo se rezilta rankont ki ta pral genyen ant la materyalizasyon de yon seri de demach nou te gen pou nou te fè, paske pa bliye gen de bagay nou pa t ranplase leta, men gen de bagay ke ki avanse nan diskisyon yo, fòk se ta leta pou ta fè swivi. Men yo repwoche mouvman an tou majistra. Yo repwoche l? Wi. De kisa? Piske batay la rekòmanse ankò, pa gen yon moun nan mouvman ki rele yo, ki mande kisa ki lakòz. Non, mwen menm, mwen menm, mwen menm, ekout, li te kesyon antre nou. Lè n fin fè rankont lan, komisyon sa a ta pral yon komisye de medyasyon. Otomatikman yo gen yon pwoblèm antre yo, anvan yo kòmanse pete bal, yo te dwe enfòme nou. Ou pale de mizangad ke direktè lapolis la, pòtpawòl lapolis la. Kòman w esplike sa? Non, men ekoute, li te di l sou laprès ke l voye mizangad bay yon gwoup de sitwayen ki pral chita avèk bandi. E nou menm nou pa t al chita avèk bandi. Nou t al chita avèk de jenn gason ki se, non sèlman yo òganize, men ki rekonèt stati yo. Mentnan, piske se pwoksimite yo ye ansanm avè nou, nou menm kòm notab nan zòn nan, sou yon baz de lejitim defans, nou de bra balanse pa rapò a iresponsablite de nos dirigeants, se nòmal pou nou t al dyaloge avè yo. Donk, langajman, se te un angajman sitwayen, se te pa un angajman enstitisyonèl. Ankò mwens, m di l a plizyè repriz sur les ondes de différentes stations de radio et télévision ke nou pa t al ranplase Leta e ankò mwens nou pa t al ranplase lajistis e nou pa menm enpoze yon moun ki viktim de sitiyasyon an, moun nan ka pote plent swa depi l gen prèv kont moun ke l viktim nan e l ka menm pote plent kont Leta pou absans de pòte atansyon o pèsòn an danje. Donk, natirèlman, nou menm, kòm sitwayen, nous sommes encore là, nous sommes encore disponibles, et mesye yo, c'est certain, ils sont prêts à nous écouter, paske pa gon dozado. Mwen menm, pratikman, m pa gon kominikasyon dirèk avè yo, ke n gen telefòn an echanj. Men, ankò yon fwa, tankou jan nou di l, e la m ap viv nan Kafou, se la pou m desann lavil m al regle. Donk, tout sa k ka fèt pou n antre nan lojik moun ak moun nan, se te o pri de yon sakrifis konsanti, e m te konn ki kote m ta prale, e se sa fè kèlkeswa sa yon moun di, li pa deranje n, nou senpleman fè yon retrè pa rapò a konplikasyon bagay yo, men nou pa fè bak, e ce n'est pas un échec, parce que nous avons tenté à quelque chose, men bra nou gon limit ke l te rive, li pa t ka rive pi lwen. Mèsi wi, majistra. Dakò. Laprès televize ak laprès nimerik, mwen, non pa m se Mondésir Junior, se òganizasyon pou respè ak defans dwa moun andikape nan peyi a. Nous tenons à louer et féliciter inisyativ ke Wayòm Vodou Dayiti pran pou li òganize yon gran mach e senbòl mach la se lapè, sekirite. Nou menm anndan sektè moun andikape yo, nou pran demach sa a haut cœur paske s on demach ki vize mete lapè nan peyi a. S on demach ki vize pou n rekonsyantize nou, pou n dakò ke jodi a la, jan n ap viv la, li pa bon. Kondisyon densekirite ke nou tout ladann nan la, ebyen, nou tout dakò ke li pa bon. Se sa k fè, nou menm andikape yo, nou pataje e ap sipòte kare bare dat k ap 17 desanm nan, nan gwo mach sa a ke Wayòm Vodou Dayiti deside pran. Men, fò n di yon bagay, mach sa a k ap fèt 17 la, se yon mach pilòt. Mach la ap kontinye fèt nan tout peyi a, pase tout peyi a jodi a la gen pwoblèm ensekirite. Pa gon kote nan peyi a ou kapab di ke w an pè. Ab de Nwèl pa klinyote ankò. Anpoul pa limen ankò. Tristès anvayi nou. Se sa fè ke n ap mande, kèlkeswa sektè ke w ye, vodouyizan, n ap di w mete vodouyizan de kote, ou se vodouyizan sèt, men pa bliye w se Ayisyen. Pastè, si se pastè w ye, nou pa di w pou w jete pastè a, ou se Ayisyen. Katolik, si se katolik ou ye, nou pa di w jete katolik la, ou se Ayisyen. Paske jodi a la, ensekirite a, li frape tout moun. Se sa fè nou di tout moun, dat k ap 17 la, nan komin Kafou, Kòt Plaj, an ta di Akason 32, n ap kòmanse bò wonpwen an. Pik kou mawon, zannanna kou pengwen, a 9 è. E n ap di tou, nou pwofite envite laprès, nou menm moun andikape yo, nan yon bèl mach ke n ap fè, Alò m pap di mach lan, n ap di yon sitting nan devan pa pòt premye minis lan, paske nou bezwen sa, pou n di premye minis lan, gon bagay ke l fè la nan sektè a, nou pa twò renmen. Nou pa twò apiye nouvo sekretè deta ke l mete. Kòm jodi a la se pa sa n ap pale, men nou tou pwofite di sa, e n envite tout andikape yo tou tousuit aprè mach 17 la, 20 desanm, Devan pa pòt kay Premye Minis Ariel Henry, 27 desanm, nan biwo sekretè deta a, pou n al di a nouvo sekretè deta a, Mesye Génard Joseph, gon kesyon n ta renmen poze li, kòman l fè la? E n envite tout moun nèt. Non, nou pa pyeje mach la. Nou pa pyeje mach la. Tousuit apre 17 la, n ap kite 17 la fin pase, le 20 desanm ak 27 desanm, moun andikape yo, nou prale ki kote? Nan biwo sekretè deta pou n al di mesye Génard Joseph un peu de pitié pou nou. Donk, 17 desanm, n envite tout moun vini vin sipòte mach la, paske mach sa a, se yon mach k ap fèt nan Kafou, men se yon mach ki bon pou peyi a. Mèsi anpil.